Bonswa tout moun, se yon gran plèzi pou n kapab retwouve w jodi a pou lemisyon Retrouvailles des artistes. Alò moun k ap pale a se Chacun Joseph, deja nou di w byenvini sur l'actualité dans le monde. Ebyen jodi a nou gen chans gras a Kajou Biznis pou n kapab rankontre grann pwisans lan, Pouchon Duverger, Djakout number one, ebyen nou pral kapab fè yon ti pale ansanm avè l. Grann pwisans Pouchon Duverger, bonswa e byenvni sur l'actualité dans le monde. Chacun m salye w, m ap salye tout entènot yo, m ap salye l'actualité, comment ça se... Dans le monde. Ok. L'actualité dans le monde. Retrouvailles des artistes. Retrouvailles, ok. M salye tout fanatik ou yo, e sa fè m plezi pou m avè w. Alò, jodi a, nou gen chans rankontre w nan vil Okap, e gras a Kajou Biznis. Alò, apa de sa, ki rezon ki pèmèt aske ou vin nan vil lan, e kòman w wè vil lan? Bon, m wè vil la plen moun. Vil la plen moun. Anplis, m gen biznis mwen isi tou, ke n ap jere, ki se Gran Limena. Se yon bagay ki vre, pwovizyon alimantè. Pwovizyon alimantè. Alò, ki kote sitiye la? Li nan ri 12, ke nou gen youn, nou gen youn Karakòl tou, ou konprann? So n ap jere, so sa fè ke e pa Djakout ki la. Alò, lè ou pa, e pa Djakout ki la. Non. Alò, lè ou pale de ou wè moun nan vil la, alò kisa ki enpakte w nan vil la? Pa gen ki enpakte w pandan ou ateri nan vil la? Bon, m pa konnen menn. M wè vil la gen anpil moun. Ou wè vil la gen, men toujou gen anpil moun. Non, se pa menm jan lè m te konn vin Okap la. Alò, ki dènye fwa ou vin nan vil Okap? Oh, dènye mwa, m poko menm gen 2 mwa non. Oh, ok, ok. E Pouchon Duverger, grann pwisans lan, e gen anpil fanatik Djakout ki nan vil Okap, e sa gen lontan, e y ap tann albòm Djakout lan, yo poko janm kapab retwouve albòm Djakout lan. Alò se kilè albòm nan ap sòti, e konbyen mizik li gen ladan l? Monchè, ban m di w, mesye yo pa vle jwe san albòm nan pa sòti. E sa fè wè nou kanpe. Ou konprann? Alò nou kanpe jwe. Wi, nou pa vle jwe san albòm. Paske ou konnen grann pwisans nou ye. Grann pwisans. Djakout yo di w wi. Wi, nou konnen Djakout. Men trè, pale de Djakout. Men byento, y ap jwenn albòm yo. M konnen ke djaz la ap soufri, fanatik djaz Djakout ap soufri, men poze, ok? Nou mèt soufri, moun yo panse k ap mennen yo, yo p ap mennen vre. Tande, tann. Lè djaz nou sòti. Alò, poukisa w di moun yo panse k ap mennen yo p ap mennen vre? Paske m wè yo nan lari a, y ap fè lòbi. Pandansetan, e grann pwisans lan poko pran lari. Nou poko lage. A? Men jis avan albòm nan sòti, èske n pa gen yon tèks pressing ke nou pral kapab. Petèt, petèt nou ka jwenn li trè byento. Petèt, trè byento. Alò, trè byento, men ou pa ba l nan. Non, non. Men se si ke y ap jwenn li avan 2025. Alò, asireman ou chante anpil mizik, pa vre? E nan Djakout. Ya. E ki mizik ou chante e nan Djakout ou pi renmen? M chaje monchè. Ou chaje. Men, pataje, pataje kèk ansanm avèk nou. Oh, gon pakèt menn. M pa ba w manti menn. M pa menm konn kote pou m kòmanse. Ou konprann? W ap jwenn kèk kanmenm. M gen rèv mwen. Rèv mwen. Ou konprann? Ah, kreyati divin, m gon pakèt, so, you know, m plen, entèvyou a pa t ap fini. Ou gen biznis pa m. Non, sa e zam nan. Zam. Alò, ou pa renmen mizik pwoblèm nan tou? Yes. Pa bliye, e mwen vèsatil. Ok? M chante pou peyi a, e m ap chante pou lanmou tou. Ou konprann? So, bagay yo difisil pou m ta di w sa m vle. Ou konprann? Pa bliye, menm kanaval ke m chante, se pou peyi a m chante yo tou. Alò, gen anpil moun ki toujou ap di, gen yon pawòl nou di nan mizik pwoblèm nan, e e pa gen pwoblèm ki pi rèd pase pwoblèm, se jan w jere l la. Sepandan, gen moun ki di gen pwoblèm ki pi rèd pase pwoblèm, sa k pase? Konprann li byen, w a poze m kesyon. Paske gen moun ki di, yon moun ki gen yon pwoblèm 25 goud, bon, yon moun ki gen yon pwoblèm, twouve l sou kabann lopital, sepandan moun nan ap soufri, li enkonsyan de soufrans lan. Èske pwoblèm sa yo menm? Gade, tout pwoblèm se pwoblèm. Tande? E sa fè m di w konprann sa m chante a, w a poze m kesyon. M pa ka reponn ou. Alò, ki analiz ou kapab fè de Djakout Number One de 2008 a 2024 lan? Bon, gon cassure, paske m fè 1 an, 1 an edmi ke nou pa jwe, paske nou deside pa jwe san nou pa sòti albòm. Men nou pa genyen non. Pandan nou pa la, djaz yo ap jwe. Men depi nou met pye nou atè pow, tout djaz met kò yo sou kote. Yo konnen. E Pouchon di sa. Men pandan nou gen plis pase 1 an depi n pa jwe a, èske sa pa gen yon enpak li fè sou djaz la? Li fè sou non sèlman djaz la, non, anplis fanatik djaz la. Y ap soufri anpil. Men m di yo m ap vini. N ap vini, pran pasyans pou nou. E n ap vini, nou konnen depi m met pye m atè, pye nou atè. Ok? Plip plip! Alò, ki lòt djaz ou renmen aparamman de Djakout Number One? M gen plizyè, m pa ka di w. Men pa gen yon atis nan atis ayisyen yo ou plis renmen oubyen yon atis. M gen yon pakèt, m gen yon pakèt, m pa ka di w. Ni etranje, ni ayisyen. M pa ka pale de bagay sa yo paske yo anpil. Entèvyou a pa t ap fini. Alò, ki bò Djakout al jwe e ou santi w nan po w plis pa rapò a An Ayiti. Ayiti. Lakay mwen. Lakay ou. Yeah. Lakay ou. Alò, kisa w kapab di de ensekirite k ap ravaje peyi an? Bon, sa, li fè m mal, paske, imajine w, Djakout gen nenpòt 4 an, m pa janm vin jwe nan peyi m, ou konprann? So, m panse ke li fè nou mal, li fè peyi a mal, e m pa konn depi ki lè moute sou yon cha kanaval, ou konprann? Li fè nou mal, so, sa pa depann de mwen, paske m pa yon òm politik, m pa konn dirije. M just fè mesaj pase pou politisyen yo omwen ta tande. Malerezman, yo pa janm tande. Ou konprann? Yo tande l wi, yo danse l, men yo pa reyaji sou li. Men m pa ka di anyen de bagay politik, m pa fò nan bagay sa. So, sa fè m vrèman mal, e mesye k ap teworize moun yo depi dèzane, ke yo fè yon poze, si se Ayisyen yo ye vre. Poze. Mwen, e Ayisyen menm, m se yon rastaman, konprann? M konn sa ki sinifi lè yon moun ap teworize yon popilasyon. Mesye, poze, tanpri. Se sa, se sa m pral di nou. Alò, pandan w pale de kanaval la, ki kanaval ou chante ou pi renmen an? Ah, m chaje monchè, w ap tiye m wi. M konnen w toujou chaje, men asirèman, gen yon bagay, se de menm pou mwen menm, pafwa gen yon videyo m fin fè, e m renmen videyo an. M sonje an 2008, 2009. Kèt! M bliye tit kanaval la. Dirijan, m ap poze w kesyon. Yeah, sa, se te yon premye mesaj m te voye bay gouvènman. Ou konprann? Pou te konprann bagay yo. Men malgre sa, ou pa janm konprann bagay yo. Sou defen prezidan Preval, m pa konnen. Yo pa t konprann. Èske ou pa gen rèv tankou pou ta vin dirije peyi a yon jou? Jamè. Alò w ap sèlman rete nan mizik ou? Non, m pa nan politik menm. Ou pa nan politik. Paske bagay yo difisil. Paske, èske se wè wè? M t ap on ti jan pa nòmal. Paske fò tout sa m t ap di moun yo, fò yo fè l dwat. Paske m wè E mwen menm, Ayisyen an swa, kòm gen yon pakèt ki dezòd, ou konprann? So, m pa t ap kapab dirije. Paske m wè plizyè atis ki t ap chante, epi yo vin poze kandida. Bon, sa se yo. Men pa Pouchon. Alò, Pouchon, ban nou yon ti bagay nan yon mizik ou renmen, epi pou n kapab mete fen. Ban nou yon ti bagay, yon mizik, menm se de ba. W ap pale pou m chante? Wè. Pa gen bagay konsa. W ap peye m? Non, m panse ke fanatik yo ka plis peye w ke mwen. Pa gen bagay konsa. Ou panse byen kòm moun kreyòl, yon atis tankou w. Ebyen, m dakò. M dakò. Ou wè sa m fè la? Li vrèman difisil pou jwenn mwen menm, paske m pa vrèman pale, m pale lè m gen bezwen. Ok? Ok? So, m gentan ba ou la. Ou avè m, Bobi? Boba nwa! Pouchon Duverger, se te yon plezi pou m te kapab resevwa w sur L'actualité dans le monde. Nou gen chanèl YouTube nou ki se L'actualité dans le monde, Facebook L'actualité dans le monde, Instagram L'actualité dans le monde. Alò, zanmi entènot yo kapab al swiv nou, al swiv Pouchon Duverger, gran pwisans lan. E lè w pale de Pouchon Duverger, la familia, a, gen bagay la. Ebyen, ban nou dènye mo an non. M pa renmen dènye mo a paske m poko pral mouri. M ap remèsye w e chaken. L'actualité dans le monde. L'actualité dans le monde. Yeah. Anpil moun pa gade w la, paske sa pa fèt souvan. Se vrèman rare. Ok? E gras avèk Kajou Biznis, Kajou rete kan, kòm zanmi m, ki fè ke nou rankontre. So, m ap di tout entènot yo, tout fanatik chaken, mèsi paske nou t ap gade m, ok? I love you guys. Mèsi tout moun, à la prochaine.